Nan videyo jodi a, mwen vin pale nou de aplikasyon sa ki rele Sweatcoin. Yon aplikasyon ki peye w pou sèlman pandan w ap mache oubyen pandan w ap kouri. Bonjou tout moun e bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Kote ou konnen depi ou sou chanèl sa, ou batize pou konn anpil bagay sou entènèt. Sann pa fè anpil pale anpil, ann pase nan videyo a byen rapid. Pou m kòmanse, m ap kòmanse sou telefòn mwen, m ap kòmanse esplike nou tout bagay yo pou nou konprann kòman sa ye e m pral mache pou nou wè konbyen mwen ganye e konsa nou menm nou kapab ganye. Mache, si m t ap swiv talè a byen, m te a 0 pa, aktyèlman la m gentan a 116 pa e m mache rapid tou. M pral montre nou talè kijan m mache. Nou ka wè m nan lari la, nou ka tande bri machin yo. E se sa, se konsa n ap frape la. Pou nou wè kòman e ki kantite pa nou ka fè e ki kantite kòb nou kapab ganye avèk pa n ap mache yo oubyen pa n ap make yo. Oh my God! That's beautiful, man! Ok, men kòman m ap mache la. Nou ka remake m nan lari. M vrèman ap mache rapid la. Nou premye pa nou deja make. Ok, e sak bèl la, se paske n ap gade pou n wè la, m deja gen 956 pa, e se la ekstraòdinè k ap fèt la, guys. Èske m ap mache anpil la tou? Èske nou sispèk m ap mache anpil? Sa se youn nan rèv mwen tou wi guys. M ap mache fòk mwen gen rèv mwen. M toujou fè show chak maten m pase devan l paske m ap enspire li. Johnson Napoléon te di sa. Gen yon kay li te toujou ap wè, toujou ap enspire, aktyèlman li rete anfas li e li gen plizyè ladan l. Mwen menm tou se youn nan rèv mwen guys. Pou m gen youn nan edifis li yo konsa. Ou menm tou ou kapab. Sa vle di, pa gen anyen ki enposib vrèman vre depi w vle. Ou jis bezwen enspire, travay li, epi fokis. Paske pa gen okenn moun ki pral chanje anyen pou ou guys. Sof ke ou menm. Ya, n ap mache anpil la. Ok, ban m tounen sou aplikasyon ankò. Ya, jan ke n ap gade a la, m ta tou achte yon bisiklèt. Bon, si m achte bisiklèt, kòman m ap ka fè ti kòb mwen nan mache? Ya, sa se kantite pa m deja make pou jounen jodi a la. Kounye a la, m rete pou m antre yon lòt kote. Apre sa, m pral ka tounen tousuit lakay mwen. Wè, non? Wi, non, e m deja nan lòt pati a la, m ap antre. Konsa kòman bagay yo ye. Youtube gon fason pou yo de jere fresh la. Wi non, e kounya la mwen soti nan biwo yo la, kounya m pral mache pou m al lakay mwen. M kanpe avèk 3118 pa. Ok. Ti dlo k ap pran plezi nou la, nou ka vin pran plezi nou la tou. Ou menm ki nan menm vil avè m, a m p ap di nan ki vil m ap viv. Ok, nou lanse la. Se lakay. Nou soti avèk 10h55. A kilè n panse n ka rive? N ap evalye lè a pou n wè a kilè n ap rive. Epi konbyen pa n ap make pandan espas tan sa. Ok. M ap kanpe gravasyon nan. Epi m ap tounen ankò pou m tèmine videyo a lè m rive lakay. Epi m espere nou menm tou. Nou fè bagay, nou fè bagay, fè bagay pou nou gen lajan. Imajine n ap mache, epi n ap jenere kòb. E m ap montre nou tou ki avantaj ki genyen ladan. E sa m ka di nou, lavi a bay anpil opòtinite sof ke ou dwe chache l. Mwen deja rive lakay mwen. Sa k fè m potko fè pati videyo a depi avan 11h52, se paske telefòn mwen te arive dichaj. M te gen pou m te kite l kapab ranmase yon ti chaj pou m te ka fè videyo a pou nou. Ok, n ap wè la mwen tèmine pati videyo sa avèk 5265 pa pou jodi a la. Sa vle di pita m gen pou m soti ankò e l ap kontinye. E si gen moun ki vle kouri tou, ou ka klike la, ou kapab kouri, ou kapab ouvè l pou pati kouri a tou. Sa li gen ladan l ankò ki vrèman bon, se lòske ou kapab gade reklam pou yo kapab rekonpanse w. Tankou si n ap gade maten an, n ap wè m te gen 7 Sweatcoin, aktyèlman la mwen gen 10.92. Sa vle di pou 5265 la, mwen fè yon afè de 3 pwen konbyen. Bon, si n al verifye la, ok, n al gade pou n wè konbyen pa n fè jodi a. Ok, nou prale la, ok. Lè nou rive la, nan twazyèm opsyon an, n ap wè jodi a la, mwen fè total de 3.5 Sweatcoin. Sa vle di mwen ganye jodi a 3.5 Sweatcoin pou 5260 konbyen pa mwen fè aktyèl la la. Avan yè mwen te gen 9 avril la mwen te ganye 7.41. Sa vle di bagay yo vrèman ap mache, yo vrèman bèl. Esansyèl la se ke nou kapab fè l tou. Sa vle di nou p ap fè anyen, n ap mache, telefòn nou jis nan men nou, n ap mache san ke nou pa fè anyen ankò. Li mèt nan pòch nou, nan valiz nou, nou jis bezwen mache sèlman epi n bat yon chokola. Ankò, kòman ou kapab ganye Sweatcoin sou li? Ou kapab ganye Sweatcoin, ou kapab ganye Sweatcoin lè ou gade reklam. Tankou jodi a la, ou ban mwen 3 reklam pou m gade, ban m gade yo la pou nou wè. Ok. Ban m gade reklam sa. Ok, reklam nan fini, mwen tounen nan ti flèch sa, epi m tounen nan flèch la, boom. Epi la, mwen gentan gade premye reklam nan, yo ban mwen 0.9 Sweatcoin. M pral gade dezyèm nan. Ok, reklam sa fini. N ap tounen ankò. Nou pral gade twazyèm nan. N ap wè la yo ban mwen 1.5 Sweatcoin. Nou pral pati pou twazyèm nan. Ok, reklam sa fini. Aktyèlman la, nou tounen, n ap wè la, aktyèlman mwen gen 13.32 Sweatcoin k ap monte, k ap monte, k ap monte. Sa vle di m te gen, sa m te ganye yo ki vini 13.62. Yon lòt bagay, aplikasyon sa genyen ladan ki vrèman bon ankò, ou kapab envite zanmi w. Imajine w la, mwen menm, si m pami videyo m ap fè la, nou 5 ta enskri sou link mwen an, link m ap mete nan premye kòmantè a, yo ap fè m kado 3 dola. Sa vle di sèlman mwen bezwen 5 moun pou enskri sou link mwen an. Lòt bagay li gen ki vrèman enpòtan ankò, ou prale nan dènye pati a kote ou wè de tèt ti tonton yo la, lè ou klike ladan, yo gen yon dezafi aktyèl la. Kisa dezafi a ye? Se kote moun pou avril la ki make 250 000 pa. Se yon challenge li ye. W ap kapab ganye radyo sa n ap gade a la, radyo Bluetooth sa. N ap wè la, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. M pral antre sou li pou nou wè. N ap wè radyo sa la ki vrèman bèl. JBL. Sa vle di si yon moun arive make 250 000 pa, w ap ganye l, yo ap voye l pou ou nan nenpòt peyi ou ye a. Konbyen moun ki genyen ladan l? Gen anpil moun ladan l, gen jiska 294 000 moun ki deja ladan l, rete 19 jou pou l fini. Epi, se konsa bagay la ye. Konbyen mwen menm pa mwen deja make sou li pa rapò e 2 jou m fè ap make pa m gen 8393. Sa vle di nan mache sèlman, nan mache, se konsa bagay yo ye. Ou menm tou kapab, n ap gade moun sa ki vrèman ap vale tèren ki se Said, ki gen 94 000. Ouf, mezanmi, oh, moun yo ka mache, Jezi. Ok, se konsa bagay yo ye. Ou menm tou, ou kapab ganye, m ta renmen ou menm ou soti youn nan ganyan yo, paske si ou p ap fè anyen e pandan jounen ou mache anpil, itilize telefòn ou pou fè kòb san ke ou pa bezwen depanse anyen ankò. Imajine w, ou jis ap itilize yon aplikasyon epi w ap ganye kòb sou li, se yon bagay ki vrèman biza. Kounye a la, pati ki plis enpòtan, ou pral mande m kòman ou kapab retire kòb ou. Ebyen, sa m ap di w, m ap kite l nan yon dezyèm videyo pou ou. Nan fason pou videyo sa pa tèlman long, m ap fè l nan dezyèm videyo. Ok, m ap di nou babay tout moun, mèsi anpil. M byen kontan ou rive nan fen videyo a e ou konprann aplikasyon an. Li vrèman fasil a itilize. Pou enskri, sèl ke w ap bezwen yon kòd imèl e yon modpas. Kanta pou mwen menm, m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo ki se dezyèm pati videyo sa sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDD..